m pa mennen yo, men bagay, men. Epi lè m ap pale avèk misye, misye vin di m konsa e kouzin li ye. M di, oh! Ah monchè, men, chèt la, cha madanm mwen, men. Chèt, w ap kanpe twòp non, nou derape, men, bagay. Mèsi. Tonton, a vle di la lè m ap di manman m konsa, oh tonton m se vre. M pral vòlè 30, m pral vòlè 30 mil goud la bay tonton m. Li gentan ba l 10 deja. Gen 30 mil m pral vòlè ba li la. Lè m ap pale la m ap di tonton m se tonton m se la, li konnen m pa t konnen. Li gentan konnen pase m. Gen pwoblèm. Mesye, kisa manmi konprann la? M te gentan gen randevou avèk ti tèt nèg mwen la, kounya l ap vin di li ki te mennen m la, epi m te gentan gen randevou. Kite m tann ti tèt nèg mwen la papa. M pral fè lòbèy la, m pral byen pase, depi aprè mwen di nèg sa m pa ka wè l. Kounya la l vin mennen m bay nèg la, li pa se li ki mennen Mimi bay mal la a non. Ki bèl, ban m tann nèg mwen papa. Humm. Cheri, dat m ap tann ou la. Ah cheri, ou konnen, koz machin fè m te la, M ap tann ou la lontan. Manmi la wi. E vre? E sa l di w? Non, li te gentan, mwen di l konsa ke w ap vini la, ou te rele m nan telefòn. Li mande m si m pa t konn, m di wi. Ou te rele m nan telefòn, ou te di w t ap vini la, men m pa t konnen si nou te gentan gen randevou la avan non. E vre cheri, e ou pa t di l sa? Non. Li jis te di m l ap mennen m la, apre sa li di m li tou mande m pou mwen di konsa w fèk sot rele m la, ou di m konsa ke w ap, mwen di w men ki kote m ye, w ap vin pran m. Bon, bezwen yon fanm te di m manmi w alèz? Non, jis m pa t ko di sa, epi li tou mande m pou èske ou pa t rele m, si w pa ekri m, mwen di wi, ou ekri m, mwen di w men tèl kote m ye, ou di w ap vin kote m, m mete m la. Men fò m ta wè manmi w poutèt depi lè m te al lakay li a, m pa janm wè l avè l ankò non. Li la wi, l al fè yon ti mache la. Ou pral chache l? Ou pral chache l cheri poutèt fò m ta wè avè l. Sa n ap fè, n ap leve? Ou pral chache l? Dakò cheri. Yo! Sa gen la? Sa gen la, Gérard? Kòman sa ye, frè? Gon big patnè ki vin kote m nan, n ap pale talè, m ap rele w talè, ok? Yo, a kisa w ap pale konsa menm? Yo, yon patnè m t ap pale la, yo, m t ap pale de ti fanm nan, men. Bon, sa ki fanm w ap pale la, frè? Non, monchè, m t ap pale de ti fanm nan, nan fè lakay mwen, ti mwen, frè. Konnen. Ban m di w, avè di w la, m konprann la avè l. Sa k pase? On kesyon m gen pou w la, papa. Oh, epi depi la n ap fè nou fwa, en? Mwen di w, men nou gen yon patnè pa m ki gen yon misyon l bezwen jere. Pou misye, misye panse m ka jere misyon an. Li gentan di konsa l ap ban m kòb, bagay sa, monchè, pou m ka jere misyon an. E m konnen ou kontwole zòn nan. Kaka konnen menm la, non, konnen M konnen deja, monchè. Ban m di w bagay. Misye pral jere yon misyon bagay. Ou pa ta sipoze fè erè menm non. Ah monchè, konnen mwen menm, san erè menm, m ap fann tèt moun nan rapid vit. Sa vle di misye ki gon yon sèl, ki gon kòb. Yon kòb li touche, yon kòb sòl, bagay sa yo li touche. Men sè a ap fè rasta misye, misye gon kòb li dwe. Sè a pa vle ba li l. Misye gentan konnen kòb la anndan. Kounye a misye di m konsa pou m al chèche kòb la pou li. E mwen, m konnen mwen, bagay sa m pa ka jere bagay sa, e ou menm ki chèf zòn nan. Ou konn sa m di w la? E ou kòmande zòn. Pa gen pwoblèm, mwen pa travay, se pa jwèt ou non, epi sa fèt sou kou a 3 pa. Men ya e pou jere tout bagay, epi ya tout bagay sou kontwòl. M ap rele misye. Rele misye, rele misye byen rapid la, byen rapid. On pa ale rapid pou mwen la mwen. Pa mete twòp mwen. Yo, kote w la piti? Yo gon deal la men, rive sou mwen kounya la. Di misye bay rapid men, di misye bay rapid. Ya men, depi kay gen moun nan men, gen moun m ap di kanpe devan kay li la men. Mwen menm nan baz la, ya rive sou mwen kounya mwen. Byen rapid, byen rapid. Ya gon deal, gen patnè ap pale la men, byen rapid. Gen kòb. Ok, fè rapid piti, m ap tann ou kounya. Ya la. Ok frè, m ap rive sou ou kounya la frè, m ap rive sou ou. Sou aksyon monchè, m ap rive sou ou baz. Kounya m ap pral sou ou. Sa janm rate kou depi lè sa te gen lajan papa nou pa ka vini non. Lè sa vini ou pale de tout bagay ou pale de kòb sèlman papa se moman rive sou. Sa pa tann misye la man. La misye ap vini ou mèt poze w. Oh, ou wè sa k bèl la? Depi m pa di misye anyen, depi se bagay kòb bay misye, mache tou prepare. Si m ta vin Azamik la, toujou nèg konsa mesye. Menm li di misye vin avèk pou mwen. Oh, yo, piti, yo, nan yon pa wè, wè. Yo, m ap poze tou, m ap poze tou patnè m, yo. E misye bon ti la. E misye k ap jere la, jere la. Wa, monchè, yo, ou pase wè, wè. Pa, ou konnen, pa mache. Se pa mafya, vre, se pa mafya. E misye pa mache, ou konnen, bon lontan, m kanpe sou bagay sa. What the sa k genyen? Ah, fon zen nan baz la, freo. Yo, an palan de sa, misye pa t al nan plaj la dimanch pase. Misye pèdi, man. Brother, yo, nou kwaze ak yon ti fanm, men misye kwaze avè m tou, papa. Li te manke fiyanse avèk manzè nan liy la dimanch pase. Pa lage l konsa. Misye ka kwè vre, w ap lage l. Pa lage l konsa. Nou kwaze ak yon ti manman piti. Oh, m ap di w, an palan de sa, baz. Oh, ou kite abitid ou a? Ki abitid li ye, freo? Ah, ou konnen monchè, ou pa vle fè bouch mwen pale. Yo, de kisa ou vle pale menm? De ti metye vira ti blòdè yo. Yeah, m blòdè m vira blòdè, blòdè m vira blòdè, blòdè. A ki fason? Nèg la pa t gen okenn abitid. Ti masisi. Ah, se abitid de masisi a? Wi, de masisi. Ay, kite m, yo, pa pale pa serye, pa masisi. Yo, pa pale, e ti manzè pa la pa rele w? M pale a manzè men m wè manzè pa fè mwen apa l ap ekri m lè l vle bagay sa yo. Pap la sou plase. Premye jou nèg on fou sou plase. Mwen li k sou plase avè m. On fwa pa bezwen wè m a madanm mwen nan la. Big man, se li k sou plase avè m, se li k sou plase avè m. Lè m te di sa. Sa m t ap fè? M t ap pran l. Yo, rad misye li m pa l pou manman pitit la. Di m non, di m, esplike m byen non. Mwen menm te esplike w deja. E yo, se pandan se tan mesye. Mwen le di la papa. Mwen renmen anpil baz. Mwen gen pou m prezante nou mesye. Baz, tout nèg ap fè yon chwa, m deside pou m fè yon chwa tou. Wè sa m di? Paske m konnen tan li prale, li prale men. Ebyen, an palan de sa, kouman w kite masisi a apa? Ki masisi li ye menm? Ebyen men nou t ap byen kontan apa. Nou t ap byen kontan. Ebyen kilè w fè sa la papa? Trè byento. Nou t ap byen kontan frè m. Nou t ap byen kontan. Talè adye. Talè adye. Bèl timoun wi papa. Moun ou pa ta panse ankò papa. Anben, masisi konn konvèti? Yo di Jezi konn vire ba yo. Anben, Jezi vire ba yo vre depi m wè li ka fè masisi vin pran madanm kounye a. Yo frekan wi men, e yo di se masisi konn konvèti. Yo, masisi m ye men. Sèl bagay, pa antre anndan legliz poutèt depi masisi antre anndan legliz. Yo, ok. Ou di m masisi e pa vre? Yo, ou tande misye di masisi? Pa t non sèl grenn je. Sa w pral fè? Sa w pral fè? Sa w pral fè? Mesye, jan n ap pale a, bagay la ka vire. Ou pa sonje nou te fè yon ti soti? Ou t al met ajenou devan yon ti fanm ou al ranmase flè atè. Se pa t ti pòv ou te ye? Bon, wè, fwa sa ou menm k ap kriye. W ap kriye e w ap kriye w ap fè ya. M vle W ap kriye, w ap kriye w ap fè ya. Eske nan ki sans? Nan ki sans? M pa bezwen nan ki sans monchè. E pa lò e w ap wè. M gen moun pou m prezante pou mennaj mwen. Mwen menm, mwen e lapè m ka mete, mwen e sou diskisyon nou vle kanpe nan baz la. Nèg la ap di w masisi, w ap demoute nèg la, ou pa masisi. Mwen m la m ap wè nou. Wè nou nan baz la la, se nou kat ki nan baz la. Gen yon ti tripotay nou pa janm wè. Misye te nèk pase la, li te vle mete m nan kont a madanm mwen. Depi la m pa janm wè misye ankò. Maten m pa santi m byen menm non. Men bon, m pa wè pou m alò si m wè mennaj mwen, pou m wè si l ka retire yon ti estrès mwen. Depi maten m pa santi m byen, m pa santi m nan mwen menm, m pa konprann mwen menm. M kon yon moun ki gen ki pral gon bagay k ap rive. M pral gade pou m wè kote m wè Benji. M kanpe la menn, misye di menn l ap vin kounye a menn, dat sa menn, randevou a nèg la menn. Sa la fè dènye jou menn, m fini avèk sè bagay vin sèm sa. Yo di a fòm pa di sèm, paske si m te sèm, m pa kwè kòmsi m ta viv, m ta gen tèt. Mwen si m kon ka menm, m gon 100 000 pèsòn, menm 30 000 pèsòn pa ka bay li menm. Monchè, jodi a m pa konn afè sè a, m ap bliye sa, m ap pase sa dèyè tèt mwen menm. Jodi a m fin avè l. Oh, Tito, monchè, ou wè sa ki te pase a? M ap chèche w pou m eskize w. Paske, ou wè nan lavi, moun dwe konn moun avan lajan. Se vre, se Papi ki te fè m aji jan m t aji a, men konsyans mwen vin repwoche m paske m zanmi avè w twò lontan pou m wè pou lajan mete nou dozado jodi a. Jodi a m ap chèche w Titon, monchè eskize m, eskize m ankò e pa t fòt mwen, se Papi, sèten de Papi a, bon m retire Papi sa sou mwen, misye twò adjèb. Monchè, eskize m ankò, paske jan nan liy m wè Papi prale a, Papi fin mete m an dezinyon avèk prèske tout zanmi m yo. Prete lajan nan men m san janm remèt mwen. Dayè kòmsi m se yon nèg ki poze, yon nèg ki cool. M ka fè kòmsi m pa bay tèt mwen pwoblèm nèt. Bon rezon k fè m pa bay tèt mwen pwoblèm paske kòmsi m se yon nèg ki tèlman ki byen. Pou padone an, m te gentan fè sa avan l te mande m padon paske epi menm Bib la mande fòk ou aprann padone. M te gentan mande w padon avan l te mande m padon. Men sa l sa fè m mal. Mwen te pwòp nyès mwen mesye, m te gade pyès penis mwen yo, tout monchè, sa te vrèman fè m mal anpil. Kòm Bib la mande m padone, m te oblije padone. Titon, bliye tout bagay. Bliye tout bagay. M pa kwè m gen anyen nan panse m yo ankò. Bliye tout bagay. Epi lavi kontinye. Bon, m ap vin la, m panse kwè e kòmsi wè dèske m di w, m panse fòk ou konnen m w ap fè plan kòmsi pou al. Yo, kòm ou mande padon, e pa gen pwoblèm non, sof m pa ta swete w fè yon lòt konsa. Konnen se mwen fè sa, m pa ta swete w fè yon lòt konsa. Ou konnen, ou konnen, ou avè m lontan, ou konnen kiyès mwen ye, monchè. Ou konn kiyès mwen ye. Kòm pwovèb la di w, tout bèt jennen, mòde. Tande, baton w gen nan men w, se avè l ou pare, so, se sa k fè m aji konsa. Men monchè, eskize m. Ebyen m ale wi. Ale konsa ankò, monchè. Pa janm kòmsi bay lajan plis enpòtans pase moun. Ou konprann? Paske tout moun ap kouri pou lajan la. Ou tande? E non plis pa kite pèsonn fè w aji ak yon lòt moun. Konsa paske lajan w ap pran tout lajan la. Ou konprann? Sa w di a se vre wi. Men ou konnen lajan, lajan ouvri pòt lanfè. Si m swete w pòte w byen ale menm. Dakò. Ya, ebyen salye fanmi an mwen, salye, salye nèg ou a mwen pou papi. Bandi, bandi w la. Tande? Epi ok byen. Kòm Bondye mande pou pa aprann padone, si m chwazi padone l men e pa tout kè m ta chwazi fè sa non paske nèg fè m wont konsa mesye nan mitan lari menn, tout moun ap gade menn, m te bon zanmi w menn, e ankò sa k premye fè aksyon an menm, se e pa pi fè non ki fè l men premye fè aksyon an te zanmi m ki pran tenis mwen menm, kounya pou pa wont w ap mande kòm Bib la mande aprann padone. Padone, se premye fwa m pa pran dezyèm nan. Li menm tande Bib la di pa padone moun nan 3 fwa kòmsi pa jou men. M pa kwè se yon dènye fwa. Misye mete m kanpe la, m genlè pa fout arete ankò. Ah chè, ou konnen nou ansanm avèk ti mesye sa yo nan baz la la. Nou toujou nan baz la, pa ka kite yo, ou konprann. E non sèlman, ti mesye yo kite se pa pou ou pa ni ekri m yon mesaj ni rele m, epi mwen m ap chèche w, ou enkyè. Se pa vre chè, ou konnen, Lè m potko gen youn nan, m te ansanm ak mesye nan baz la, se sa k pase lè m pa t gen kote m ta ale, lè m fè travay sa avè yo, yo te konn retire m nan baz la. Sa vle di m pa ka lage w konsa. A wi bebe, men m konn sa, men ti tan pa m nan fò pou mwen tou, tout tan m pa ka pran sa men yo nan yon baz. Monchè cheri, pa pale cheri, pa pale. Ou konnen m pa ka kite mesye baz yo, e baz mwen yo ye. Ale, nou ale, papa. Oh, sa m pral fè w la la? E pa konsa m masisi non. E pa konsa w trayi m. Ok, cheri, ann fè yon ti chita non. Ase wi cheri. Ou bagay? Ok. Ou pa pa konnen m pap la vin Non, monchè, mwen konnen, men ann fè ti pale non. Kòm mwen pa t ap tèt mwen nan baz la, mwen chwazi tèt mwen, pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm, fò pa nou. Dakò. Cheri, ann fè yon ti chita, m poko di yon ti. Maten m leve m pa santi m byen. Yè swa m fè yon vye rèv. M pa konprann mwen menm, tout kò m fè m mal, tout kò m kraze, m santi tèt mwen vle pati. M pa santi m byen menm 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 non cheri. M tankou yon moun ki pral gon bagay ki pral pase. M pa konprann mwen menm non bebe. E kisa w te gen la cheri? Men mwen menm m pa konn kisa m gen bebe. M jis leve, m jwenn mwen konsa, m pa konprann mwen, m pa santi m nan sans mwen. M pa konn sa k fè sa bebe. Gade maten m konsa t ap vin wè m, wè pa vin wè mwen, m t ap mande pou epi m tou kontinye pran lari a, m vin ka chache kote w ye bebe. Non cheri, ou konnen m te fè ide a pou m te vire lòt bò a. M te di pandan m te nan baz la m t ap tou pase lakay ou a poutèt ou konn depi lòt jou m pa wè avè w, ou konn m pa ka lage w. Sa vle di cheri, e pou baz lan menm ou gentan menm ou pa gentan pou mwen menm? Ah, m pa nan bagay sa yo boo. Bagay sa va cheri. Tout lè jounen bebe, on baz, on baz, on baz, on baz, ou pa janm gentan pou mwen menm non. Ebyen, ou konnen m al travay cheri. Ou konnen m al travay, gen de pafwa tou, lè m vini, m pa gen lòt kote m ale, se ansanm avèk ti mesye yo m konn sistèm nan, nan zòn nan. Se yo k bon baz mwen. M tou chwazi ret ansanm avè yo. Wi, men jou konje an tou, ou tou ba yo, ou tou pwofite ba yo jou konje an. Non cheri, pa di sa cheri. Ou konnen mwen renmen w anpil cheri. Pa panse l konsa. M konn sa. E m ap di w cheri, jan w di m ou santi w pa byen an, èske w manje ou pa manje? Di m non. M pa manje cheri, si m ka di w m santi m nan eta sa, m pa konprann mwen menm menm menm. Ah men, yon fanm tèlman renmen men epi tou. Shit, fanm nan vin kot isi a, men fanm nan ap bwè ap isi a fè lanmou toujou sou mwen. Anfen, ap fè, y ap pale, y ap pale de yon manbo Estè. Bagay la ka rive, la, yon fanm pran fanm nan. E, m pa ka kite sa pase konsa, mwen, yon fanm mwen renmen, mwen, nèg la mawozo, mwen, kote nèg la ka gen fanm sa? Ale, m al kot manbo a. M pa fè sa la, cheri, m ale. Ou pa pral poze m? N ale non, kòm ou di kò w pa bon cheri, ke m ale m al poze m. Ok, m ale non. Bon, nou pa manke bagay sa yo sou, pa gen sou la menm, men. Pa mache anyen, pa mache anyen. Fè ti cho, menm lè ou cho, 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 menm lè ou mete m sou kou. Kote kòb la ye? Pou m di w bagay, kòb la ye 90 000 pèso. 90 000 pèso, ke vle di, m pa konnen nèg ap pran voyaje non nan vilaj sa. 90 000. Ok, alò nou pa nan diskisyon la. Non, non, pa nan diskisyon. Pa nan diskisyon. Met tèt nou ansanm. Fiti, fiti. Se 90 000. Tande, tande. 145 000 nèg ap jere nou nan kòb la, nan nou la. 15 000 pou chak nèg, li tou separe. Twa, 15 000, twa. 15 000 pou chak nèg. Ban m di w yon bagay. Ou konn sa. Si w konnen, pa avan tout sa ki pase, pase tout sou tout bagay nèt. Jis ou rele m. Bon, m konnen w ap jere, monchè, m konnen w ap jere. M pa konn depi lontan, monchè. Bon, sa gen, ann met men nan pat la de youn avè youn. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Met men nan pat la, konn sa m di nou. Ale di, bon ti, bon toujou la, bon ti kanmenm avè nou, tout bagay lajan. Non, misye pa konn kay la, monchè. Pase nan pale de bagay sa, monchè. Lajan menm, lajan. E kòb pral fèt. Non, ou pa konn kay la. Pa gen pwoblèm. Paske pou mwen, m pa nan, mwen vle Bon, bon, konn kiyès ki mwen menm? Men nan kò Konn kiyès ki mwen menm? Konn kiyès ki mwen menm nan?